La pral grav wi. Pè Masèl! Pè Masèl! Fimab! Epi ou frape, tann yo vin pou moun vin jwenn ou piti. Non, m panse tande nou pa tande, m frape 2 fwa deja, m wè ankenn moun pa parèt. La pral grav wi. Wi. A kèl sijè? Poukisa, pou ki bi, poukisa w vin kote l li di w? Kòman pou ki bi an? E anba m t ap jwe foutbòl, m pa t vin jwe foutbòl la non. Li pa disponib. Marcel vin ba w sa ti gason an fè. Mwen ap di m pou ki bi, e foutbòl m vin jwe la? Bonjou mesye, bonswa mesye Fimab, sa va? Mwen byen wi, e ou menm? Anfòm! La pral grav wi. Mwen byen kontan gode sa nan men w la. Sa vle di la wè la m tou gen espwa a 100 pou 100. Se yon ti foutbòl m ap jwe anba la, e m pase tout ka vwazin yo, m fin jwe foutbòl la, m swaf dlo. Kounye a m te vin lakay ou an la. E katolik ou ye kounye a? Poutèt bagay sa. Sa e mete yo mete m pou moun pa djoke m wi. Bon djoke deja pou moun pa djoke w. Ou pa ka gwosi? Non, se pa sa k fè m sa. M ka gen yon lòt pwoblèm, men e pa sa. La pral grav wi. Kounye a la Marcel, e m te vini, e pou te ka ban m yon ti dlo m ta lage nan gagann mwen. Paske m sot jwe boul la, swaf dlo anpil, anpil, anpil. Di m sa an franse! Oh! Kòman pou l di w sa an franse a Marcel? Timoun nan mande w ti dlo kounye a w ap di pou l di l an franse. Pou l bwè dlo di w wi. Di m sa an franse! Di l sa w di an franse w menm. W pa ka di l non mwen sa. Di l an franse. Di l pou m te make yo nan liv la pou ou. Di l pou l mande w dlo an franse. M pran yo sou YouTube, m make yo pou ou nan yon kaye pou w konprann yo lè moun vin la. Ou p ap di li? Kisa m ap di l la Marcel? Depi lè m wè Marcel fin gran nèg la, m wè tout bagay kounye a vin konplike yon jan. On ti dlo m di w pou banm pou m met lage nan gagann mwen. Kot sa ou pa konprann nan la? La pral grav wi. Yo pa mande gran nèg dlo konsa? Li di w pou di sa an franse, Marcel frekan. Di m sa an franse. La pral grav wi. Fè mwa kado ti dlo pou lage dan le gagann. Li pa bon? Ou byen di, byen di. Ba l nan dlo pi a mwen sa pa ba l nan dlo tete a, dlo tete a e franse k make sou li. Kòman dlo tete a? Ou pa ka li di je veux boire de l'eau? Oh oh. Je veux boire de l'eau. E pa konsa Marcel? Je veux boire de l'eau. Kòman yo di? Oh! Je veux boire de l'eau la. E mande vin mande dlo a wi. De chantè pale. Oh. Ebyen pa konsa pou l di Marcel. Nou tèlman pale, n ap fè òkèt touye m wi. Si n ap ban m ti dlo, w ap di mesye Marcel, donnez-moi yon gode. Un peu de l'eau papa. Hein? Un peu de l'eau. Un peu de l'eau. Nou chak ba yon franse. Donnez-moi un peu de l'eau. Oui. Oui. Donnez-moi un peu de l'eau. Monsieur Marcel, donnez-moi un peu de l'eau. De l'eau. De l'eau. Donnez-moi un peu de l'eau. Un peu de l'eau. Donnez-moi un peu de l'eau. Oui. Donnez-lui un peu de l'eau, Juliana. La pral grav wi. Troisième personne du singulier du verbe donner. Pa kont, pa lekòl. Pa lekòl. Menm dlo lè w vin mande ka Marcel fò w ranpli règ gramatikal, yon pakèt bagay. W ap swiv? La pral grav wi. Ka bwè tout wi. Al sot nan dlo a Marcel. Jis anba n ap desann al pran ti dlo nan pi a. Ay! Et Mèsi wi. Qu'est-ce qu'on dit après? Mèsi paske m te swaf dlo, ou ban m dlo pou m te bwè. Di sa an franse, Jana vin reponn li. Oh oh. E an anglè m ka reponn li wi papa. An franse fini? Mete m reponn ou ale. Di sa, di sa, e apre, di sa. Thank you pou di. An franse! Ici on parle des langues officielles. La pral grav wi. Kòman pou m di? Marcel, sa w genyen piti? Ok, merci parce que tu m'as ban m bwè de l'eau. Quand j'étais soif. Di sa byen, an senk mo. Di mèsi. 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 Pa mete è la non, Juliana, ou met twòp è nan mèsi a. Ou di mèsi. Sa w konnen, m byen repete yo, konn vokal fi pa soti menm jan gason. De rien. De rien. De rien. Moi, je dis de rien. Moi, je dis de rien. De rien Mwen menm ki di de rien an. Eh, Marcel, m pa bon nan bagay franse yo non, Marcel. Wi. Men se wè, bon, bon, pa te lekòl ditou ou menm. Kounya m ka ale wi, menm yon ti. Di sa an franse. Di sa an franse. Tu peux aller. Fèmen bouch ou la. Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou la. Fèmen bouch ou la. Ale m prale a pou m di l an franse tou? Tu peux vas-y. J'allais. Je m anvè. Je m anvè. Papa, fè l ale, wi. Je m anvè. Je m anvè. Wi. Epi tout bagay diksyon ankò, non? Ke fi a pran kaye la plim nan, vin fè lekòl la. Ou fè lekòl la. Kot kaye m te ba ou a sa? Tout vokabilè m te ba ou yo, ou pa kapte yo? Tout bagay sa yo. Mèsi anpil paske ou sove m, Juliana. Paske fransè sa la, t ap ban m pwoblèm anpil. Dakò, mesye Fimab. À la prochaine. Mèsi pou dlo a tou, wi, Marcel. De rien. Gon jou, gon moun k ap kole w nan fransè la. Wi, wi, men pa konn koute, w ap pote 6, w ap pote 3 mwayèn la, ou pa ka fè 6. W ap pale pou tèt ou. Mwen mande pou kisa m peye lekòl pou Juliana. Ni, madam sa manje pase pou l, la, w ap bay m pou yon mamit mayi, yon manje, Juliana pa pase lekòl. Ey, se pa mwen k ap travay la. Jezi, mezanmi, di yon mo pou mwen non. C'est moi l'intellectuel, oui. Je suis l'intellect. Marcel kòmanse konprann ou tande. Mwen fò l ap parèt la, wi, lè pèp la konprann pou l ap vin gaspiye fransè la. M gen pou m kanpe la, avèk tout vokabilè m. Ou konnen konsa e lè w kanpe. Ou konnen konsa e kamwen w ap mache manje. W ap mache mande. Sa pa gen rapò, y a aucun rapport, chérie. Sa pa gen rapò avèk ledikasyon. C'est l'éducation de marcher chez les voisins. Oh, bravo. Wi. Bravo. Oh. C'est l'éducation familiale. Nou familyarize nou. M ap vini m kon Jozafa. Men ok. Kite w manje pou mwen m pral dèyè. Men ok. Bagay la pral grav wi. Wou! Mèsi anpil, cheri. Ah, fi m gade! On bagay m pote m pa ka ap tonbe avè l. Si m te gen fòs pou m pote l, m t ap mande w sèvi l jis anndan. Bagay la pral grav wi. E mwen pote l sot jis nan jaden an fi m ap. Bon m pa rele jan w rele a. E pa ti sèvis ou rann mwen la non. Fò m ta peye w pou sèvis sa wi. M gon 400 dola la. Ha, mesye. Oh, kòman ou peye m nan? M rann ou yon ti sèvis, dat w rann yon sèvis nan zòn nan la, m resi rann ou yon ti sèvis. Sa pa anyen. Oh, Jilanda, m pa ka twò pwofitè. Fò m ta, m ta dwe rekonpanse w pou sèvis sa. Non, sa pa anyen, sa pa anyen. Oh, Ou vle di, ou pa bezwen lajan? Non, m pa bezwen, paske gen bagay ki pi enpòtan ou ka ban mwen ke lajan. Bagay la pral grav wi. Oh, lavi e konsa l ye, lè w mete lajan an premyè pozisyon, w ap wè w ap mal viv. Men depi gen lòt bagay ou konsidere, tout sa yo, w ap wè kòman tout bagay prale byen pou ou. Wi, konsa men, ou menm lavi m pa tounen otou de lajan. Sa vle di, m bezwen lajan, se vre wi. Men, pou moman la, m pa bezwen lajan. Enben, nenpòt jan fò m ta rekonpanse w sa, kòman w panse Ebyen, pou yo fè sa la? Ebyen, ok, n ap pran sou kondisyon. Nenpòt sa ou vle, m vle l. Nenpòt sa m vle, ou vle l? Kòman nenpòt sa m vle? Chwazi yon bagay pou mwen, sèlman lajan pa ladan l, paske pou mwen lajan m pa bezwen. Ah! Ok, ok, mwen wè bagay wi. Ou konn sa w pral fè? Bagay la pral grav wi. W ap desann anba nan katye a. Pa di okenn moun konsa ke yo te rann mwen sèvis gratis. Paske yo konnen, yo konnen m gen kòb, y ap panse se lajan m pa genyen ankò, m an feblès. Kòm, m panse w ap vle sa wi, m vle sa. Pa di sa non. Èske w vle a? M pa konprann ou Fimab. Kòman sa? Gade, gade m pou w wè. Gade m. Fon ti vire m wè w. Men mwen. Ou wè m nan kòman sa? M wè w konplè wi antanke fanm. Sa m manke antanke fanm? M pa wè w manke anyen. Ok, n ap pase kondisyon. Nenpòt sa m vle, w ap vle l tou. Pa t gen sa, pa t gen sa ladann Jilanda. Se te nenpòt sa ou vle, mwen vle l. Nenpòt sa m vle, ou vle l. Pa t gen fason di an. Men m ka chanje l. M ka chanje l, paske m wè w pa bezwen anyen ou menm. Jan w ap di la pou m pa al di m pa sesi, m pa al sela. Sa pa t ladann, m pa renmen kondisyon an konsa. M ba w lajan, ou pa vle pran lajan, kounye a w ap mennen yon vye kondisyon, m pa vle. Oh non, m pa nan bagay konsa non. Bagay la pral grav wi. M pa nan sa. Ebyen, e m pa konnen paske m pa twò gentan semèn nan la non. E jodi a e fèt yon ti kouzin mwen. E matant mwen te achte yon poupe pou li, li te di m kon a ti kouzin mwen pa konn anyen ladann. An anglè li ye. Se mwen k pou al nan fèt la la a, pou m al jwe a poupe a, pou m montre ti kouzin mwen kòman pou l itilize l. M pa konnen si n a wè sou katye a, n a kontinye pale. Sa ye la, ou resi konn fè yon bagay, ou konn pale anglè? Pa enkyete w, poupe a poupe m pral jwe a kouzin mwen la. Bon, Fimab, kote w pral la? M pral montre kouzin mwen. Fimab! Mesye, gade yon koze mesye, m vin la, m pot bagay, si m konnen m pa pote l, m regrèt wi. Pou l pa la pou gwo gonm nan, m panse l ap fè m antre anndan wi. Bagay la pral grav wi. Fimab! Fimab! Ou konn sa k sot rive m la? Lakay la pran dife Fimab! Lakay la boule. Wè, se yon moun ki ede m sove de twa grenn rezo sa yo Fimab. Kay la pran dife. Kòman lakay ou pran dife a? Bon, nou pa rele ponpye nan katye a pou vin etenn li? Ki ponpye sa? Ki bò w ap viv la? M pa vin fè moun yo kouri la non. Ou pa de ponpye Fimab. Fimab e lakay, gen de twa jou e lakay ou a m ap fè Fimab. Kòmanse met sa anndan Fimab. Mete. Oh mesye! M pa menm gen plas anndan. E sèl valiz la m ap ka pran wi, pa vre? Sèl valiz la, kote m pral dòmi mwen menm? Oh, sa w di a e pa manti vre non. Anyen pa gen pwoblèm. Ban m di w. Ok, kay la pran dife. Kote papa w, manman w e lòt fanmi yo, kote yo? Fanmi m yo, yo chak lage nan peyi a. Papa m ak manman m al rete kay matant mwen an, bon pa gen plas pou m rete. M oblije vin jwenn ou, Fimab. Bagay la pral grav wi. M pral desann anba pou m al pale ansanm avèk papa w, paske kòman w fè l pran lòt moun yo epi l pa pran konpasyon pou ou? Oh, Fimab, kòm m gen yon la, e pa mennaj mwen ye. M vin lakay ou. Men menm se yon apèl m ta dwe ba li pou m konn sa k fè sa wi. Ah Fimab, ou pa bezwen rele papa m pitit, pa rele papa m. Epitou konn sa k pase, kay tonton w lan pran dife tou wi. Kay tonton m lan pran dife tou? Wi, kay tonton kole kole. Genlè jwe w ap jwe. Pase m pa pran sant lafimen sou ou. Kòman kay tonton m lan? Tonton m, sa ki te ede m lè m t ap redi bati sa, chato sa la wi. Bon Fimab, m pa ka pale, m pa ka pale, wè m tèlman sezi. Ah, enben, ban m desann anba, pase bagay la genlè serye jan w ap esplike m lan. Ban m desann anba, ban m al rele tonton m lan pou m ka pran lapèn pou li, paske l te ede m anpil lè m t ap fè kay sa, pou l ka vin dòmi ansanm avè m. Kote w prale, Fimab? Kote w prale? Ki tonton pral dèyè a, Fimab? Ou di kay li pran dife, sèl mwen l konn nan zòn nan la wi. Si m pa ede l, pa gen lòt moun k ap fè l non, Vavou. Tonton l lan pa gen lòt fanmi? E sèl mwen genyen. Vavou, menm jan m pran w lan, m ap pran konpasyon pou li, ban m al dèyè l, Vavou. Ban m, rete, ban m, men 800 dola sa, Fimab, men. Bay tonton w lan pou l lwe yon otèl pou l dòmi. Aswè a, mwen menm avè w m ap dòmi. Wè jan l fè. San pwoblèm si m dòmi a nou twa? Kòman pou n dòmi a nou twa? Avè w m ap dòmi, Fimab, aswè a. Bay tonton w lan kòb otèl la, l al dòmi nan otèl. Yon lòt fwa, l a vin dòmi la. Mwen menm avè w m ap dòmi. M gentan wè sa k pase wi. Se paske w pa konnen ki kantite byen tonton m lan te fè mwen ki fè w pa vle vin dòmi la wi. Men kòb ou tande, Vavou. Ban m al rele tonton m lan. Se la pou l dòmi. Li te depanse la, fò l rejwi tou. Tout sa pou sa mawozo, gad tout manigans m fè pou m ka dòmi ansanm avè l. N al pral dèyè tonton l.